Se sèl gason m wè devan m la. Mentnan, jan responsab kominikasyon an sot di l, sè ke jodi a, minisipalite Kap Ayisyen ou minisipalite yo nan yon difikilte pou ke yo fè dekèsman, paske nou konnen sa fè 2 zan kote ke nan lwa, m ta ka di, finans ki te fèt la, Lakou Siperyè dè Kont li menm te deja mande ke pou li pa pran responsablite pou li fè kontwòl a priyori pou meri yo e direksyon depatmantal yo. Sa nou rele kontwòl a priyori yo, sa vle di ke meri a, n ap tou pwofite pou fè yon dekesman. Dabò, fò ke li prepare dosye a, e si se yon kontra l ap fè avèk yon moun, 3 jou avan, li voye l nan Lakou dè Kont. E Lakou dè Kont li menm analize kontra a, si li bon, li bay oke. E lè li fin bay oke, l ap retounen kontra a pou meri a. E meri a answit ap prepare chèk la. Chèk la pwale nan yon kontwolè finansye ki nan delegasyon an ke minis la Enteryè a peye pou sa. Li valide si depans lan respekte nòm yo, prensip yo, li valide li e answit yo voye l nan Lakou dè Kont ankò pou kontwòl a priyori a. Yon fwa ke Lakou dè Kont dakò, li mete on so sou chèk la. Sa vle di ke nòmalman se yon chèk ki gen 2 siyati, ki gen siyati merès la e ki gen siyati kontwolè peyè a, sa nou lontan. Men jodi a, meri Kap Ayisyen pa sèvi avèk kontwolè peyè ankò oubyen KCPE, men meri Kap Ayisyen gen sa yo rele DAF, yon direktris administratif e finansyè. Mentnan, pakou sa, se pakou sa chèk la fè. Men jodi a, Lakou dè Kont di ke li p ap fè kontwòl a priyori yo ankò pou meri yo e pou direksyon depatmantal yo, sèvis dekonsantre yo. Se kounye a la, meri a twouve l nan yon sitiyasyon kote li pa ka fè depans. Paske menm si meri a fè depans oubyen li fè chèk yo, chèk yo pa ka chanje nan bank BRH, p ap chanje paske p ap gen so validasyon, m ta ka di, ki soti nan Lakou dè Kont ki di ke chèk la valid. Sa vle di ke jodi a, meri yo nan yon sitiyasyon trè difisil, kote ke pa gen yon meri nan peyi a. Malerezman, sa pa fè priyorite nan deba, ke se swa laprès ou o nivo gouvèneman ou o nivo de la prezidans, paske jodi a, kolektivite yo pa fonksyone. E m panse ke nou menm la, se sa k fè ke rezon dèt ke jodi a nou la pou non sèlman pou nou enfòme nou sitiyasyon meri yo e sitiyasyon meri Kap Ayisyen, ke merès la pral pale, men an menm tan tou nou vle alète, fè yon pledwaye oprè di gouvèneman, evidaman fenk gon premye minis ki antre avèk, m poko konnen kòman gouvènman ap ye, men e an menm tan laprezidans. Jodi a, ka sa a, li enpòtan pou ke nou pote li devan laprès, pou ke Leta o pli wo nivo pran an chaj pou bay yon repons le pli rapid ke posib pou ke nou avanse. M panse ke se sa a lide, e an menm tan nou n ap pwofite sitiyasyon difisil ke nou ladan an, paske dans un premier temps, ou pa ka fè depans, e lajan ap antre nan komin nan, dayè pa menm retounen pou nou menm. Sa vle di ke m panse ke nou nan yon sitiyasyon trè grav, e se sa fè ke nou pral kite merès la pou l antre nan detay yo plis pou nou menm, an atandan ke nou retounen sou kòn nan. Bonjou tout moun. Bonjou Majistra Patrick, bonjou Nelson e bonjou ekip Vwari Meri a, bonjou laprès pale, ekri, televize, an liy. Jodi a se 12 novanm 2024. Nou alavèy 18 novanm 2024. E nou alavèy fèt fen dane e nouvèl an. Meri a, nan atribisyon pa li, te pran dispozisyon pou te monte yon ekip de netwayaj, pou pa di yon kalandriye de netwayaj. Men, nou vin gen plizyè difikilte, se sa k fè jodi a, nou bay konferans de près sa a, non sèlman pou nou eksplike laprès, men popilasyon an jeneral, tout Kapwa, Kapwaz. Avèk lapui yo k ap tonbe prèske chak jou, nou gen difikilte non sèlman avèk desizyon Kou dè Kont lan, paske Kou dè Kont di li pa ka jij e pati alafwa. Paske nan dekrè 2005 lan, Kou dè Kont te deja di li p ap fè kontwòl apriyori pou meri yo. Paske lè Kou dè Kont fè kontwòl apriyori yo, se li menm aprè ki, lè li vin fè odit, ki di ou te mal depanse lajan ou depanse a. E se li ki te bay avi favorab. E se li ankò ki ba w arè de pè. Kounye a li di ke li p ap fè kontwòl apriyori yo, e se ministè finans pou ki fè kontwòl yo. Men poko gen yon desizyon o nivo leta santral la ki di men, swa l ekri finans pou voye yon lèt pou finans li menm ta mande BRH oubyen BNC, paske se pa tout bank, se pa tout meri ki gen kont nan menm bank. Gen meri ki gen kont nan BNC e gen sa ki gen kont nan BRH tankou meri Kap-Ayisyen. Depi 30 septanm, pa gen yon meri, jan majistra Patrick sot di a, nan repiblik lan ki ka dekese yon goud, menm pou achte yon bale. Sa se premye koz ki fè nou wè vil la sal e nou konsyan li sal vre, se pa sal li sal ankò, li depase sal, e ni nou poko ka di kilè l ap pwòp e kilè n ap ka leve fatra a. Paske pou n leve l, fò nou gen posibilite pou sa. Fò nou gen mwayen pou gaz, fò nou gen mwayen pou nou netwaye vil la. Dezyèm pwoblèm ki genyen, se kote fatra a jete a. Depi lapli tonbe, machin yo kole, ou pa ka antre ladan l al jete fatra. Men, pandan sitwayen yo ap tann meri a pou bay sèvis, pa bliye nou menm tou, nou gen devwa. Se pa sèlman dwa nou genyen, nou gen devwa. E devwa Leta se ban nou sèvis. Nou menm, devwa nou se peye taks. Men si nou pa peye taks tou, Leta p ap janm ka rive fè sa l gen pou l fè. Lòt pwoblèm ki genyen, nou konnen se DGI ki kolekte lajan pou minisipalite a. Sa vle di DGI li menm tou li an grèv depi an septanm. Se pa movèz fwa nou genyen, se pa vle nou pa vle bay sèvis la. Nou menm nou fè sa ki nan, se sa nou ka fè pou omwen nou respire. Men nou ka wè sitiyasyon an pi devan li vin pi difisil paske nou konnen avèk enstabilite, jodi a gen yon gouvènman, demen gen yon lòt gouvènman, e menm premye minis lan se li ki toujou minis de lenteryè depi sou gouvènman Ariel la. Sa vle di pa gen minis de lenteryè kounye a, fòk ou tann e kabinè ministeryèl monte, e sa petèt ka pran 2 ou 3 jou, m pa konnen si se yon semèn, e lendi se 18 novanm. E nou menm, nou pa pwomèt popilasyon an n ap gentan ka netwaye. Epi fò chak antite ki nan vil la asime responsablite yo. Paske tout sa ki fèt nan vil la se lameri. Tout sa ki fèt se lameri. Basen vèsan pa kire se lameri. Nenpòt sa ki fèt se lameri. Fò chak antite ki nan vil la, chak moun asime responsabilite yo. Epi pou 18 novanm tou, nou konnen ap genyen.